Pèp ayisyen, konpatriyòt mwen yo, nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, depi plis pase 30 lane, nou bay tèt nou yon konstitisyon ki tabli demokrasi nan peyi Dayiti. Se gras ak demokrasi chak sitwayen kapab revandike dwa yo lib e libè, san pyès kraponay. Se nan kad demokrasi a, pèp ayisyen an eli mwen prezidan, nan eleksyon lib e onèt, jan manman lwa peyi a mande sa. Pandan 5 an prezidans mwen an, pèsonn, mwen di byen, pèsonn, sou kèlkeswa pretèks, pa ka menase enterè peyi a, ni mete nasyon an an danje. Demokrasi mande sakrifis. Demokrasi mande pou règ jwèt la respekte jan konstitisyon an egzije l. Fòs tout demokrasi se respè lalwa. Nan peyi Dayiti, nou p ap ka chape anba règ sa a si pou nou rete nan demokrasi, pou nou pa tonbe nan anachi. Okenn rezon, ni okenn kòz, kit li relijye, ekonomik, sosyal oubyen politik, pa dwe jistifye pou moun ap touye oubyen menase touye moun. Depi w travèse liy sa a, liy respè dwa moun, w ap tonbe anba sanksyon lajistis. Mwen gen yon panse espesyal pou chak viktim ki tonbe anba zak banditis, espesyalman polisye yo. Mwen sonje Juron Durosier, yon polisye ki t ap sèvi peyi li avèk konpetans e lwayote. Bandi touye Durosier nan kondisyon dezonorab. Se pou premye minis la, chèf CSPN nan, degaje l kou mèt Janjak pou lapolis arete moun ki komèt zak sa yo, pou lajistis jije enpi kondane yo jan lalwa mande sa. Enpinite pa mache ak demokrasi. Se pou lajistis pouswiv tout moun ki simen dèy oubyen k ap chèche simen dèy nan mitan pèp la. Batay politik la dwe fèt sou teren lide, teren diskisyon ki mennen sou teren eleksyon. Li pa ka fèt nan kraze brize. Frè m ak sè m, tande byen, se prezidan nou an k ap pale ak nou. Depi 32 lane, zak briganday, kraze brize, ti krik ti krak, anpeche pèp la al okipe zafè li, fè peyi a vin pi pòv. Nou tout se Ayisyen. Peyi Dayiti se pou nou tout. Jodi a, se mwen pèp la bay manda pou dirije peyi a. Demen, se ou k ap soti nan eleksyon pou vin dirije. Kèlkeswa ideyoloji w e nan kèlkeswa pati politik ou ye, Ayiti se peyi nou. Fòk nou fè tout jefò pou peyi a mache pi byen, pou pitit nou ak pitit pitit nou ka viv pi byen. Ayisyen, nou tout se frè ak sè. Se pou nou gen kouraj dyaloge youn ak lòt san nou pa ekskli pèsonn. Nou gen dwa pa dakò sou tout bagay. Men se yon devwa ak yon obligasyon pou nou pale. Mwen mande Premye Minis la pou rankontre tout moun, tout tandans, menm jan mwen toujou fè l. Dyalòg la sipoze ranmase tout kouch nan sosyete a, nan respè konstitisyon an. Se pou Premye Minis lan pran tout dispozisyon pou garanti sekirite lavi ak byen tout moun. Se pou gouvènman an pran tout dispozisyon pou kreye kondisyon pou lapè tabli nan kat kwen peyi a. Mwen pase enstriksyon pou reyaktive Komisyon Nasyonal Dezameman ak Reyensèsyon. Gouvènman an dwe pran tout responsabilite pou kontinye ak travay apèzman sosyal nan katye defavorize yo, pou amelyore kondisyon moun ap viv, sitou sila yo ki nan plis bezwen. Frè m ak sè m yo, m ap pwofite remèsye tout moun ki te kenbe kalm yo ak serenite yo nan dènye jou sa yo. M ap remèsye laprès, lidè dopinyon yo, tout relijyon yo, ak tout lòt moun epi òganizasyon nan sosyete sivil la, san nou pa bliye zanmi nou nan entènasyonal la, k ap veyikile mesaj lapè ak stabilite a. Se pou Bondye Granmèt la kontinye akonpanye nou nan tout aksyon pozitif n ap fè nan enterè peyi a, enterè pitit nou ak pitit pitit nou. Chimen devlopman an difisil, men se li pou nou pran pou Ayiti ka pi bèl, pou chak Ayisyen viv avèk fyète ak diyite nan peyi yo. Viv la demokrasi, viv Ayiti!